M ap desann rive sou nou. Ou pa ka fin karese yè swa ou vin manyen mikwo la. Mikwo bò isi a, e pa bòdèl ki ladann. Mennaj ou fin woule tete w vin la ou vin adore. Adore ki bò? Kreyòl la, ou pa renmen kreyòl? Yo fin patinen w, yo fin patinen w, yo woule w, yo sapata w, epi w parèt la, Jezi, zèm ma retrete, retrete su ki bò? Chè dadorasyon k ap vin moute sou chè, atijip 3 ityèm, tout kwis nou deyò, se nou menm k ap fè jenn gason yo rantre nan vagabon wi. Ou menm lè w panse mizisyen ap jwe, ou panse se jwe mizisyen ap jwe, mizisyen pèdi nan sen entèl. Ou pa konn wè nèg yo ap jwe epi enstriman yo pa ka mache? Je yo nan fès sen entèl. Sen entèl met yon ti bout jip pastè a pa di l anyen. Ti rad li kole sou li tout fòm ni parèt. M pap gad, m pap gad kè a, m pap gade yo. Kè dadorasyon legliz chocholin. Rat! Chanprèl! Volewo! Vòlò ze! Magouyèz! Chanprèl! E pa sa m gen la yo non. Sa m gen la yo, yo dwat. Tout moun konn fiyanse yo. Yo pa nan renmen an kachèt, yo dwat. M pap gade yo, m pap gade yo. Depi lè yo konnen yo gen yon sèl fiyanse. Ou pa ka kè dadorasyon, semèn sa w renmen a frè entèl, lòt semèn, m ap flanke w anba. Ou pa bay yon men sòl, frè entèl pase, li deplimen w l ale, ou pran lòt frè, li deplimen w, sa w ye? Ap vin fè kè, ki bò w vin fè kè a? Gon yon nan kè dadorasyon, li fin ansent l ap plede. Pastè a di men sèvant, kòman w fè ansent? E kò w di m wa mennaj? Li di pastè, oh, bon Mari t ansent par le Sentespri. Tan yo koken, tan yo koken. Wa, wa, wa koken pouw! Se pou tout kè dadorasyon moutre fiyanse w. Vin a fiyanse w la pou yo wè je l. Anpil nan yo renmen a payen. Yo renmen a vagabon. Ou dakò levanjil sa? Fè m yon ti babay pou mwen si w pa fache. Anvan nou vin chante legliz la, se pou kè nou pwòp. Jan nou ye a, se pou nou konsa nan maryaj. Ou dwe abiye nòmal. Sa fè òm de Dye a pral kanpe pou l di, que les femmes soient vêtues d'une manière décente, avec pudeur et modestie, qu'elles n'aient pas ni de tresses, ni d'habits somptueux. Si w pa gen cheve, ou pa gen cheve. Bondye voye w san cheve, ret san cheve. Pa gen pyès cheve achte, cheve lwe, cheve prete. Tèt ou zòk glwa a Dye, ou gen cheve glwa a Dye. Pa gen pyès cheve achte, on cheve sou do li pa pou ou vòlò cheve. Ap met cheve chwal nan do w, ap pran pòz estera, epi lap pran pòz bèl li wi. Cheve a pa menm cheve. Ou pa konn wè gen moun kap fè estera, e pa menm cheve l non. On grèf wi k nan tèt li. Bon, bon, si w te gen cheve pitit. Se pou yo wè vrè vizaj medam yo legliz la. Sa fè tout sèvitè, anvan n marye avèk yon sèvant, si nou wè l an mekòp, fè l kanpe mekòp la pou nou wè vrè vizaj li. Bay bay mekòp sa, se yon pwoblèm li ye. Ou menm ou kwaze avè l, lè l a mekòp la, bèl ti pitit byen kanpe. Ou wè lè l lave figi l bouton! Se pou medam yo gen bèl figi. Figi a, se pou l jan l dwe ye. Ya fò clean li wi, men w pa gen dwa nan mekòp. Kite, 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 kite ti figi a jan l ye a. Ay nan grate sou, kite sousi a jan l ye a. Kite bouch ou jan l ye a. Ou ka mete yon ti bagay tou senp, ti vizaj ou, m pa gen pwoblèm, ou konprann, retire ti grès, ti bagay, pa gen pwoblèm. Pandansetan, m pa di w pa al nan studio, m pa di w pa benyen tou, m di w benyen, fò w pwòp. Pa pwopòz manman espirityèl ou tout lasent jounen, ou pa benyen, w ap vin di w santi Sentespri. Sentespri ki bò? M pa nan bagay pannkot moun malpwòp, tout lasent jounen w sal, w ap vini ma lapriyè k fò sa. Ki bò? Lapriyè konn tolere moun sal? Fè zong ou pitit, oh oh. Ranje pye w. M pa di w ap fè bagay ekstravagan, fè makak nan figi w, men pitit oh oh. Se pou sèvitè a kontan wè w. Fò n byen fòme jèn yo wi, ou konprann? Nou pa nan di yo met jip bagay pou lè sèvitè a wè pou l nan tranble, sèvitè a pa ka nan tranble li poko met bag. Se lè sèvitè a fin met bag. Gade tout tan sèvitè a poko vin la, li poko met bag nan dwèt ou pou pastè a deklare, je vous déclare mari et femme. Li pa gen dwa manyen anyen nan kò w. Oh oh! Kisa nou di m? An. Gen la mennaj yo pa, mennaj yo pa menm konvèti, mennaj yo nan chanprèl, wè yo chita la. Mennaj yo djed, mennaj yo rasta, mennaj yo gen zanno nan zòrèy, mennaj yo nan boutèy kleren, vagabon. Yo di nèg legliz pa fre, nèg legliz pa santi bon. Yo di jèn fi legliz yo bouch yo sirèt, pye yo kwochi. Yo di yo pa jèn jan, ok. Kòm kounye a, e pa nèg legliz kounye a nan tan sa, yo jèn jan gras a Dye. Sa n gen nan tan la, yo jèn jan. E si w poko pran kou nan men w frè legliz, ou poko pran kou. Gen frè legliz ki pi tèrib. Gen yon sè k renmen yon monitè. Sè a vin kote m, li di m, frè Plezi, m renmen a frè entèl wi. M di l, o, e vre? Li di m wi, bon monitè. Lè nèg sa ap anseye, li di, sèvitè, m fè yon tan nan lemonn. Monchè, sèvitè sa pa jwe non. M di, sa k pase sèvant? Li di m, m pa ka pale sèvitè. O! Frè legliz ki tèrib konsa? Frè legliz pa nan rans non. Frè legliz nou wè la. Si w bezwen yon bon grenn vakabon, legliz. Yon bon grenn pye lejè, legliz. Ou genlè panse tout moun men anlè la e zanj yo ye. Non! E pa de vakabon k la non. Homme de Dieu a pral di avèk Timothée que personne ne méprise de ta jeunesse, mais sois un modèle pour les fidèles en parole, en conduite, en foi, en charité, en pureté. Jèn gason an dwe dwat. Nan katye bò lakay ou yo dwe konnen w kòm kretyen. Lè yo manyen telefòn ou, si w bezwen konn si yon jèn fanm, yon jèn gason konvèti, di l retire kòd ki sou telefòn ou an, prete l. Kòm kounye a gen pastè k mande depi nan pòt la fò w bay telefòn nan. Gen anpil ki pa klè vre non. Telefòn yo gen pònografi. Telefòn yo gen fi toutouni. Telefòn yo. Lò yo sou Facebook, yo sou Google, yo sou YouTube, y al gad pònografi, gen k ap mastibe tèt yo. Gen jèn fi legliz ki gen bouklèt yo, ki gen vibrasyon. Lè w panse li pa nan anyen, epi l ap vibre tèt li. Lè w panse li pa nan anyen, lè l antre nan chanm li, l ouvè pye l, l ap vibre tèt li, voksal. Epi dimanch maten l vin la, l vin chante. Jenn gason an chita nan kay li tout lasent jounen, LP, LP. Yo pa vle m preche an kreyòl, yo di m di LP a pito. Men yo konprann wi, LP. LP, tout lasent jounen, LP. Lè w wè sèvitè la ap manje nan kay la, li pa ka gra, li fè vi l nan LP.